Si ka gen moun ki zanmi, kanmenm yon jou gen yonn nan yo ki te fè w apwòch, swa gason an oubyen fi a. Jodi a, antanke gason, ou dwe konnen kòman pou w apwoche nenpòt moun nan. Jodi a, nou pote pou ou 10 bagay pou w pa janm fè lè ke ou pral abòde yon moun. Dèfwa, ou panse ou pral rive sou yon moun epi ou tou soti a yon kalòt. La a, se pa mwen menm paske m pral ba ou yo la. Nou konn sa l ye deja, nou se Maxon Estreis, nou sou chanèl Mizou Rete Kle a. Pa bliye, nou pa fè feyton ankò e nou te pran yon bon poz, men n ap jwenn videyo sa yo sou chanèl la. Pa bliye abòne ak chanèl la, san n ap fè ti klòch la. Sone ti klòch notifikasyon an, epi ale nan espas kòmantè a, mete dife epi kite yon kòmantè pou nou konnen ki videyo pou nou vin avè l. YouTube, Mizou Rete Klè. Facebook, Mizou Rete Klè. Instagram, toujou menm bagay, Mizou Rete Klè. Nimewo 1, Evite strès, depi w strese, ou pa fouti fè yon bon apwòch. Yon fi k ap redikilize w pa rapò si l gen lòt zanmi l la ankò, bon, se tèt chaje nèt. Dezyèm bagay, pa ezite, pa ezite. Depi w wè moun nan wont pale avèk li, ou timid, ou pakèt bagay, bon, ou byen demen si Dye ve m a pale avèk li, bagay sa. Ou wè depi w nan poze tèt ou kesyon sa, ou riske pèdi okazyon. E, yon okazyon rate, ou p ap janm jwenn li ankò. Sa se verite a. E frè m, toutotan ke ou jwenn okazyon an frè m, se pwofite. Ale, pa nan poze tèt ou kesyon. Twazyèm bagay, ou dwe toujou prè. Kisa m vle di? Yon nèg ki monotòn s on nèg ki poko konn anyen. Kidonk, ou pa sipoze gen yon sèl fason pou w abòde yon moun. Ou dwe nenpòt ki lè, nenpòt ki kote, ou dwe gen elegans lan pou konn kòman pou fè apwòch la. Katriyèm bagay, pa ale tou move fò w gen yon ti souri sou lèv ou. Yo, m pa di w al griyen dan non men. Senkyèm bagay, pa abòde fi pa dèyè. Devan w, w ap frape do l, w ap pou pale avèk li. Yon ti jan parèt efreyan paske moun nan pa gen zye nan do, li pa wè w. Ou oblije rive sou moun nan si l ap vin anfas ou oubyen an dyagonal. Moun nan sou kote, ou abòde l. Sizyèm bagay ou dwe met nan tèt ou, ou dwe chwazi yon moman ki pwopis. Pa apwoche yon moun ki prese. Pa egzanp, ou wè moun nan avèk yon zanmi, oubyen l ap mache byen prese, li gon bagay l ap fè, bagay sa yo, pa apwoche moun sa. Ou gen tan ap kouri, e, tann mwen. Veye byen lòske moun sa pa prese, li jis kal pou rive sou moun sa. Lòt bagay ankò, pa janm mande nimewo. A, ou sezi! Pa janm mande nimewo. Kòman ou pral fè pran nimewo sa? Lè m di e pa mande nimewo a, men kòman? Sa di pa mande nimewo a pou yo pral ba ou l pa piti. Toujou bat pou gon rezon pou echanj nimewo a fèt. Jan bat pou al mande nimewo pa piti. Pou m ka toujou tande yo ankò. Oubyen pou m ka fon lòt bagay, bon, gason nou ye, n ap konplete l. Men yon lòt fason. Men lòske w al mande nimewo a pa piti a, sa vin wè bon, ou parèt yon ti jan, sa pa gen sans non. Nevyèm bagay, pa di moun mèsi pou nimewo telefòn. E pa kado l ba ou zanmi. Kisa w ka fè? Lòske yon moun fenk ba w yon nimewo telefòn, gen ti blag ou ka fè. Pa egzanp, lè l fin ba w nimewo a, ou jis ekri ti mesaj sa. Ey, w ap bay ti gason nimewo, ok tande. Lè l gade li wè se ti mesaj sa ki moute, lè l antre l wè se ou menm ki ekri ti mesaj sa. Kòman sa ap parèt? W a devine, m pa nan pale anpil. Bon, gen anpil lòt bagay toujou ka di, men èske ou wè m di mèsi la? M di mèsi? Men, non! Yo! Kite kòmantè pa w la epi nou n ap vin a dezyèm videyo a pou.